e tout zanmi k ap gade m la. Zanmi Ayiti kou aletranje e m voye gwo salitasyon pou nou, pou nou chak k ap gade videyo sa. Non pa m deja, gen anpil nan nou ki konnen l e gen anpil nan nou ki pa konnen l tou. Non pa m se Claudy e non datis mwen se Maestro Poly. Si nou wè m byen chèlbè konsa, se paske m pot anpil news nan djakout mwen pou nou. Nou konprann? E anvan m kòmanse, fò m felisite nou anpil, m renmen nou anpil, m damou nou anpil. Rezon ki fè m damou nou, paske se nou menm ki pral ankouraje m avèk travay ke m pral fè a. M gen anpil pwojè pou nou, se nou menm ki pral ankouraje m avèk abòne nou, avèk kòmantè nou yo, ansanm avèk like, avèk pataje n ap pataje videyo nou yo, se sa k ap ede m tou avanse avèk chanèl la. Non chanèl la se Claudy Haiti. M ap mande nou chak k ap gade videyo sa, nou kapab al abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo, paske nou gen anpil bagay nou pral lage sou chanèl la. M gen Dawenson ki ansanm avèk mwen la, se li menm ki nan kameramann nan la. Bon, nou gen anpil bagay pou nou. Bon, nou gen anpil feyton ke nou ekri, nou genyen kòmsi egzanp krim pasyonèl, nou genyen movèz relasyon, anpil bagay nou gen nan djakout nou. Nou gen anpil bagay, nou pote anpil bagay pou nou. Se sa k fè nou fè ti bout videyo sa, men nou te nan sinema deja, men nou te fè yon ti bak. Rezon paske nou te manke yon bon, kòmsi, bon bagay, anpil bagay nou te manke. Men, kòmsi, nou vin jwenn yo, pa egzanp, kòmsi, kamera sa, ki se yon kamera Canon, se sa kòmsi nou te manke, men nou jwenn li tou. Yon lòt tou ki se kamera Sony, se sa tou nou te manke, nou te manke anpil bagay. Men nou gen pyè a, nou gen tout bagay, egzanp, tankou laptop sa, nou te manke l tou, pou nou te fè montaj videyo tou, kounye a nou jwenn tout bagay nou, kounye a nou pral lage videyo pou nou fanatik yo. Se sa k fè, tanpri, silvouplè, avèk anpil respè ke m gen pou nou, m ap mande nou silteplè, pataje videyo sa e abòne avèk chanèl la, afin ke pou tout sa n lage, pou l kapab twouve l. YouTube se sa l fè. A chak fwa ke ou abòne, ou aktive ti klòch la. Ou mete l sou notifikasyon an, e chak videyo ke nou lage, YouTube ap pataje l pou ou. E ou menm m di w mèsi. Mèsi paske ou te gade videyo sa, e mèsi tou paske ou pral pataje videyo sa. M renmen nou anpil. Avan m kite nou, e m pap bliye salye Dawenson Lavi Etènèl ki nan kamera a, se li menm k ap filme m la. Si nou wè m bèch konsa, se yon kamera Sony l gen nan men m k ap voye m bèch konsa. Se li menm. E m ap mande nou silteplè, silteplè, pase abòne avèk chanèl li a ki se Dawenson Lavi Etènèl. Abòne avèk chanèl li a paske li se yon jèn atis, e li gen anpil talan. Li gen anpil talan, li ekri mizik, tou sa. Paske l gen youn la k ap travay, gon videyo k ap travay, li manke yon sèl bout. Li pral lage l sou chanèl li a, m ap mande nou silteplè pou nou kapab al abòne avèk chanèl li a, pataje videyo ke l pral fè yo, ede l avanse avèk chanèl li a, paske se nou menm ki pou ede nou avanse avèk chanèl nou an. Se nou menm paske se nou menm ki pou ede nou. Nou renmen nou anpil, anpil respè pou nou, paske nou pral ede nou ansanm avèk chanèl la.